Maten an, pandan m leve, m santi lespri m twouble. Wi, m santi m panike konplètman akoz de yon sitiyasyon ke m ap andire. Epi m di la, m gen bezwen yon konsèy. Epi m apwoche Granmèt, pou byen di l, nan epòk pa l la, li te yon ekspè nan sa ki gen pou wè ak relasyon. Wi, li te yon galan. Epi m di granmè m, sa fè 2 semèn, m santi lespri m boulvèse, m santi m panike konplètman e m pa wè kisa m dwe fè. Tout tantativ ki gen nan tèt mwen, se tiye tèt mwen paske m pa wè espwa viv. Li di, sa k ap pase w pitit gason m? Mwen di, sa gen 2 semèn mennaj mwen kite m e m pa wè sa pou m fè. M tante plizyè fwa pou m tiye tèt mwen paske m pa wè espwa viv. Li di pitit gason m jis fon chita. Li di m si toutfwa w ap vwayaje, malgre ou rive nan estasyon an w ap tann machin, epi w wè machin nan vini, l ale kite w. Li di jis kite l ale, tann yon lòt machin. Li di pitit mwen, se jis pou di w, mennaj ou an ki ale a, jis kite l ale, kite l ale. Li di pafwa nou konn sou yon wout, gen youn ki pi prese pase lòt. Men si nou gen destinasyon pou nou rive menm kote, moun ki pi prese a, l ap jis tann lòt la pou yo rive ansanm paske yo jis fikse pou yo rive nan destinasyon yo. Li di pa fòse anyen pitit mwen, jis konsole w, poze w, jis tann moun pa w la. Moun nan ki ale a, petèt nou pa gen menm destinasyon pou nou rive menm kote. Petèt nou pa gen menm vizyon, nou pa gen menm objektif. Nou te gen dwa byen kòmanse, men nan tèminoloji a, nou pa gen yon pwen darive. Jis konsole w. Ebyen ou menm k ap tande konsèy sa a, petèt ou nan yon sitiyasyon parèy, mennaj ou kite w, ou pa wè sa pou w fè. Ebyen, jis konsole ansanm avèk mo sa yo. Paske mwen menm, m te nan sitiyasyon sa a, m jwenn konsolasyon pa m nan. E m rete kwè w ap jwenn konsolasyon pa w la. Se te frè w, Nosler.